renmen nou anpil anpil. Woy! Zanmi m yo ki renmen m anpil anpil la, pa bliye abone, kòmante, pataje videyo yo timoun, nou fè l! M pap di nou pa fè l, nou fè l! Ou menm k ap gade m, gade m kounye a la ou fè m ap depale, ou menm k ap gade m kounye a la, m ap mande w tanpri, pa bliye abone. Paske m gentan zanmi w, m pap mande w pou w vin zanmi m. M gentan zanmi w, depi m zanmi w fò w zanmi m tou. E sa, e konsa l ye. Epi, pa bliye, mete kòmantè yo. Mete kòmantè yo, di m kijan w wè bagay yo, paske m ap fè w ri. E m ap ba w ti konsèy tou. E m bezwen konsèy nan men w. Se pou sa m mande w vin zanmi m. Fò w zanmi m, paske se avè w travay la ap mache. Si w pa zanmi m, bagay yo pap ka. Ou konprann? Fò w zanmi m tou. Antouka, jodi a m pote yon ti konsèy pou nou. Ou menm m ap mande ki gen yon bagay ke w ap fè nan moman sa. M pa konnen paske m santi ke m anvi di nou sa. M gen yon pouse pou m di nou sa, zanmi m yo. Ke yon bagay w ap fè ou santi w vle dekouraje, ou santi w manke motivasyon, ou santi w vle detèmine, ou pa gen detèminasyon. M pa konnen. Men antouka m ap di w, tout sa w ap fè, gen pou gen motivasyon, w ap rive. W ap jwenn moun k ap dekouraje w. W ap jwenn moun k ap di w sa w ap fè a pa bon. W ap jwenn moun ki di w fè chemen sa a pito. W ap jwenn lòt la k ap di w ale la pito. W ap jwenn lòt la k ap di w pa fè l ditou. Depi w wè w jwenn tout bagay sa yo, se yon bon bagay li ye cheri. Tout sa w gen dekourajman ladan l li bon. E sa m di w. Rete branche ladan l. Fò w fè l. Ou bezwen motive tèt ou tout sèl. Ou pa bezwen moun k ap di w sa pou w fè. Paske ide a lè l te vini, se ou menm ki te gen ide w tout sèl. E pa gen moun ki te di w fè l. Poukisa w bezwen se yon moun ki pou pouse w pou w fè l? Tout sa bon timoun, li gen dekourajman ladan l. Mwen vin di w, pa dekouraje. Mwen vin di w, rete konekte nan sa w ap fè a. Mwen vin di w, lavi a pa fasil. Tout sa ki bon, li difisil. Tout sa ki bon, li pran anpil tan. Bondye ki Bondye lè l t ap kreye latè, konbyen tan l te pran? Li pa t fè l nan yon sèl jou. Menm si w wè jou a long devan w, menm si w ap fè anpil pakou, pa dekouraje. Nenpòt kèl pwojè ou genyen, petèt se yon kay ou bezwen achte m pa konnen, petèt se yon ti vwayaj la ou bezwen fè m pa konnen, petèt menm vaksen kovid la ou bezwen pran, menm jan m di nou an m pè a timoun. Si se pa yon kou an mal. Bon an byen. Nou pa konnen, nou pa rantre nan politik bagay sa. Paske yo fòse m pou m al fè l, m ap tann repons nou. Dayè m te gentan di nou nan videyo a, m ap tann repons nou. Se menm jou a m fè videyo sa a la. Timoun, m ap di nou ankò. M tounen di nou ankò timoun, pa dekouraje. Pa dekouraje nan sa w ap fè a. Gen detèminasyon. Depi w detèmine timoun. Depi nou wè ke sa w ap fè a, tèt ou ap anbouye avè l, rete sou sa w te panse a. Fè l. Fè l. San gade dèyè, fè l. Depi w wè tèt ou ap bagay, manti. Travay dyab la. Travay mechan an. Fè l. Li pi bon. Deja premye panse a toujou pi bon. Se sa m di w. Pa konnen si se yon vwayaj ou bezwen fè, ou bezwen kite kote w ye a pou w al yon lòt kote, se yon kay ou bezwen, oubyen m pa konnen, se yon travay ou jwenn w al fè antretyen, ou wè travay la bon pou ou gentan ap reflechi, èske m ka kite l, èske m te gen sa ki pi bon pou mwen, m ka bagay.